Ok, bonswa, bonswa, kòman nou ye, sa k ap fèt? Tout fan mwen yo deja yon gran bonswa, yon gwo bonswa pou nou tout. Jodi a, Freni tounen nan kay la ankò, nou konn depi nou wè vizaj la, se Freni. Nòmalman nan videyo nou te wè nan fwa dènyè an, m te di nou gen lòt bagay k ap vini. Jodi a, nòmalman, rale ti chèz nou, pran plim nou, bib nou, vin pran nòt. E pa bliye souskribe a chanèl la nan bouton wouj lan e ti klòch lan e like videyo a. Nòmalman nou pral prezante Pastè Ernst Lapè ki pral pote de konsèy pou nou kòman nou ka ede fwaye nou byen mache. Dakò? Bonswa Pastè Ernst Lapè kòman ou ye? Byenveni lakay la Frenith vrèman kontan wèw e fan nou osi kontan wèw ki pral tande jan ou pral pote konsèy pou yo. Bonswa sè Frenith, se pou mwen menm yon reyèl plezi jodi an pou m kapab ansanm avèk ou sou chanèl ke w genyen sou YouTube. E sa fè trè lontan depi ke m ap swiv ou, mwen wè ke w ap fè yon travay kolosal o sen de la kominote ayisyèn k ap viv nan Chili. E deja mwen felisite w pou envitasyon sa. E mwen espere ke Dye kapab beni ti moman ke nou va pase ansanm jodi a. Dakò, mèsi pastè Ernst Lapè, e m kwè pèp la vrèman kontan tande pastè Ernst jan ke li prezante li, li kontan pou li la ansanm avè nou, ki pral reponn nou dè kesyon oubyen ki pral pote dè konsèy pou nou jan ke n te di l deja. Pastè Ernst, ki kesyon ke nou gen pou ou, paske ou se yon gason, mwen se yon fi, m panse ke nou gen ide de fwaye. E nòmalman, gen fwaye k ap mal mache, mwen gen dè moun ki rele m, ki mande m dè konsèy, e m konnen dè fwaye tou ki panche, ki ap di ke fwaye yo ap mal mache etanke gason yo gen madanm yo nan kay la ki pa kondwi yo byen, ki pa pòte kò yo byen, se mete gwo rad, mare tèt tankou granmoun, e dèfwa yo oblije voye je yo menm lòt bò, tankou nan bò lari, ou konprann. Ki konsèy ke ou ka pote pou medam sa yo, kòm ou konnen ou gen madanm nan kay, kòman ou ka ede nou, paske gen anpil fwaye ki panche. Alò pou m byen di w Frenid, Labib li menm, tout sa ke yon moun kapab bezwen pou viv, ou kapab jwenn li atravè de Labib. Mwen kwè ke Labib gen ladan li de konsèy e ki kapab ede yon fanmi k ap mal mache. E reyèlman, m panse ke pou moun k ap gade nou, yo kapab gade ansanm avèk nou nan Jenèz chapitre 2, le verset 18, e kote ke le Seyè Dye li te enstitye pou la premye fwa la fami. E lè ke l t ap enstitye la fami, Dye te di avèk Adan, Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je ferai une aide semblable à lui. Donk, e sa ke yon gason dwe konnen, li dwe konnen, depi lòske Bondye ap kreye fanm nan, li di fanm nan s on èd. Donk, lòske w ap pran le mo èd, donk fanm nan s on èd sikolojik, li s on èd estetik. Lè m di sikolojik, yon gason ki bezwen yon konsèy, premye moun ou dwe tcheke se madanm ou. Yon gason ki bezwen bote, yon èd estetik, premye moun ki kapab wè si w bèl, si w byen abiye, se madanm ou. E yon fanm osi, li se yon èd santimantal. Yon gason ki bezwen yon bote santimantal, sa vle di ke moun pou l tcheke se madanm ou. Donk, sa ke ou dwe fè an premye, se gade Jenèz chapitre 2, le vèsè 18 ki di ke fanm nan se èd ou ke l ye. Li se èd ou nan tout sans. Alò, pwoblèm ki egziste osen de fwaye yo, E gen anpil gason ki pran e madanm yo pou yon èd sèlman nan kwizin. O nivo kwizin, lè yo bezwen manje, o mizo rad, lè yo bezwen rad pou yo mete sou yo. E o nivo osi lè yo bezwen e kouche avèk fi a nan relasyon santimantal. Men pou lèzotre choz, yo neglije fanm nan. Jodi a mwen vle fè chak fanm konnen e k ap tande mesaj sa a, k ap tande emisyon sa a atravè Facebook, ou se èd mari w. Ou dwe jwe wòl la. Sa vle di ke nan ou menm, mari w dwe aprann. Yon èd se yon pwofesè, yon èd se yon anseyan. Yon èd se yon moun ki gen yon modèl. Yon èd se yon moun yon moun kapab kopye sou li. Donk, e m t ap tande dènye emisyon ke w te fè konsènan de la fanmi, e gen anpil fanmi e ki vrèman pèdi le bon sans. Le bon sans, kisa ke l ye? Se espri pou moun kopye sou yo. Pa egzanp, lè w di èd, Frenid, ou pa konn sa sa vle di? Lè w di m bezwen yon èd. Bezwen sipò yon moun pou yon moun ede w. M bezwen sipò yon moun. Men, si w pa ka aprann de yon moun, èske w ka pran moun sa kòm èd ou? Non. Nòmalman li p ap ka ba ou èd la. Egzakteman. Pa egzanp, si w se agwonòm, ou bezwen èd, ou pa pral chache yon medsen, pa vre? Ou pral chache yon agwonòm parèy ou. Egzakteman. Sa vle di m vle fè w santi ke valè yon gason se yon fanm ki fè l. Sa vle di ke fanm nan, li se yon konpleman o sen de gason an. Yon gason li pa ka genyen yon valè an absans de fanm. E nan fwaye a, si valè fanm nan li diminye, e valè gason an kapab diminye. E sa ke m vle di w jodi a nan emisyon an, m ta vle chak moun k ap gade sa yo, sitou medam yo, pou yo konnen nan fwaye a, pou yo jwe wòl èd yo a. E se wòl sa ke yo pa jwe ki fè fwaye a pafwa li vin panche. Alò m pa konnen si ke ou gen yon lòt kesyon pou mwen nan pwen ke w te poze mwen an jodi a. Ok. Mwen menm nòmalman, mwen satisfè avèk repons ke ou ban mwen an. Mwen konnen medam yo tou k ap gade m konnen ke yo satisfè. E jan pastè an di an, nou pral gade nan Jenèz chapitre 2, epi n ap wè kòman nou dwe fonksyone nan fwaye yo, jan ke m te di nou, se mete nou nan teni madan marye oubyen m pa konnen ak mari nou pou nou ka sove fwaye a. Ok, nou fin reponn kòman medam yo dwe konpòte nou nan kay lan, mete rad nòmal, ti bagay pou chame mari w, konprann. E mesye yo tou gen yon fason ke m pa renmen lakay yo, m pap ensilte w non, men mesye yo, kisa ke m pa renmen lakay yo? Lè yo nan kay lan, nòmalman timoun yo yon ti jan santi yo pa nan po yo. Yo santi ke yo pa lakay yo, yo pè. Kisa, kòman yo pè? Paske papa yo, lè papa yo nan kay la, li gon karaktè ki vrèman strik. Se rele sou timoun nan, yo pa chame timoun yo, yo pa bay timoun yo love la. Nòmalman, mwen vle fè mesye yo konnen timoun yo, ou gen love yo lakay ou tou, men kijan, ki konsèy ke ou ka pote pou mesye yo, lè yo nan kay yo toujou pale Nòmalman yo pale ak timoun yo, fè timoun yo santi ke yo pa lakay yo, se yon etranje k ap pale avè yo, ki konsèy ke yo ka pote pou mesye yo, ki chanjman, e anplis, e mesye yo tou, ki devwa yo anvè fwaye yo, kisa ke m vle di, lè yo touche, èske yo pa gen yon jès ke yo dwe fè avèk madanm yo, yo gen dwa ale nan kote yo, nan mache, nan makèt kote y ap vann rad, bay sa yo, ou achte rad pote pou madanm ou, pou fè kè l kontan, yon ti kilòt, yon ti soutyen, oubyen jan w ta renmen wè l nan kay la, ou wè sa m di w la, Oubyen ou pase nan yon kote y ap vann bay manje sirèt, bay bonbon, ou pote yon bagay pou l fè kè l kontan, ou ka ban nou konsèy pou mesye yo ka tande kòman yo dwe oryante fwaye yo. Alò, jan ke m te di w nan kòmansman emisyon an, e nou kapab gade atravè Labib nan Efezyen chapitre 5, apati di vèsè 22. Ya. Efezyen chapitre 5, vèsè 22. Apot Pòl ki ekri tèks sa a, li pale konsènan les principes qui régit la famille. En ce qui concerne femme et mari. Li di w, Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'église qui est son corps et dont il est le sauveur. Men sa ke m vle fè w, m vle fè oditè e oditris yo kapab konprann. E sa ki enpòtan, gason an li se chèf fwaye a. Li se pa chèf dan le sans pou gen yon baton nan men w pou w ap bat madanm nan, pou w ap di l fè agoch, fè adwat. Lè w se chèf fwaye a, ou se chèf o nivo de desizyon. Ou se chèf o nivo de fòmasyon. Ou se chèf o nivo de prensip. Ou se chèf o nivo dèd. Ou se chèf o nivo de finans fwaye a. E antanke chèf fwaye a, e paran yo, se ou menm ki gen responsabilite kòm chèf paran yo. Paske lè nou pale de paran o sen de la fami, nou pale de manman e papa. Se yo de a ki fòme paran. Lè w di paran, pli souvan ou yo jwenn di papa. Non, paran vle di les deux. Se manman e papa. Donk, sa ki enpòtan nan fwaye a, e papa yo, pliske y ap travay, yo neglije de afeksyon timoun nan. Yo neglije de afeksyon manman an. E se sa ki fè gen de deriv o sen de anpil fanmi legliz. Frenit, ou konn sa k ap pase? Gen anpil òm de Dye, lè w rive lakay yo, si w mande pou pitit yo, jan pitit yo ap viv, se kòmsi moun ki pa aksepte Jezi. Poutèt kisa? Paran an li gen tan pou l al nan jèn, li gen tan pou l al nan etid, men li pa gen tan pou fanmi yo. Donk, antanke paran, se pou w kapab fè yon kalandriye, yon ajannda pou kwonometre tan w, pou gen tan pou madanm ou. Tan ke w bay madanm ou, ou pa dwe bay pitit ou li. Paske gen bagay w ap pale avèk madanm nan, timoun yo pa bezwen tande sa. E tan ke w bay timoun nan, li enpòtan anpil. Nan fwaye a, ou bezwen tan pou travay, pou fè lajan, men l'argent est un bon serviteur, mais c'est un mauvais maître. Lajan pa kapab ede w jere timoun yo a 100 pou 100. Donk, si ke w pa gen tan pou bay pitit ou, sa vle di ke demen si Dye ve, lè w ta vle ba l tan an, l ap difisil pou ou menm. Paske lè w gen yon ti pye bwa, si ti pye bwa a kouche, depi piti, kisa pou fè, Frenil? Fò kòmanse drese li depi piti, egzakteman. Depi piti, ou pran, ou drese li, sa vle di ou ba l fòm ke w vle la. Men si w ta kite pyebwa sa a gentan fè branch moute, èske ou ka drese l pa anba? Ou pap ka drese l ankò paske li deja di. Nòmalman, oditè, oditris, m panse ke nou tande konsèy yo, kòman nou dwe jere fwaye a, kisa nou dwe fè pou nou ganye fwaye a. Jan ke m te di an, m panse ke nou tout satisfè de sa ke nou wè an la. Deja pa bliye enskri, subscribe nan bouton wouj lan e like videyo a. E nòmalman, mwen byen kontan pou m te la avè nou ankò. M ap tann kòmantè nou, tou sa yo vrèman enpòtan pou Frenid e pastè an tou. L ap tande ke, l ap pral tande ki repons ke nou pral bay atravè ke Ki kesyon nou pral poze e repons tou n ap pote atravè sa ke l te pote pou nou deja. Bonswa a e bonswa e orevwa a tout moun. Babay Frenid renmen nou e babay mèsi pastè Ernst Lapè paske ou te vini la ansanm avè nou e pote de konsèy pou fwaye ki panche deja.